Hey guys, mwen kontan retwouve w pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman ou kapab booste volim telefòn ou an pou w kapab fè telefòn ou an jwe pi fò. Sa ka rive w ap tande yon mizik oubyen w ap gade yon videyo sou telefòn ou, ou prèske pa menm ka tande sa k ap di nan videyo a. Ebyen nan videyo jodi a, mwen pral montre w kòman pou w kapab fè sa. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou w pa pèdi pyès nan videyo nou ap lage sou chanèl la. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou paramèt telefòn ou an. Lè nou rive sou paramèt la, n ap klike kote ki make son e vibrasyon. Lè nou rive la, n ap klike sou volim. Lè nou rive la, n ap klike sou 3 ti pwen sa yo anlè a la, epi n ap klike sou limite de volume des médias. Lè nou fin klike sou li, n ap aktive sa. Epi la anba a la, epi n ap ogmante volim telefòn nou an pi plis. Tout tan n ap avanse l, n ap ogmante volim telefòn nou an pi plis, zanmi m. Si w pa gen menm paramèt ansanm avè m, nou prale sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, w ap tape volume, volume booster. Epi lè w fini, w ap telechaje aplikasyon. Men kòm mwen te gentan telechaje aplikasyon, m ap sèlman ouvri aplikasyon an. M ap sèlman ouvri aplikasyon pa m nan mwen menm. Ok, mwen gentan sou li, men sa se volim nan, anba a la wè l sou 0, epi w ap sèlman avanse l, otomatikman zanmi m, volim telefòn ou an ap ogmante plis zanmi m. Mèsi paske w gade tout videyo a, si w potko abòne, abòne pou w pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.